di Bondye mèsi pou prezans ou maten lan, e ou menm ki kontinye ap sipòte ministè sa avèk priyè ou, avèk lajan ou. Nou enfiniman rekonesan e nou di w mèsi. Kontinye fè sa pou glwa Bondye. Kontinye envesti nan ministè sa. E okontrè, nou nan yon faz kote ke nou bezwen w priye pou nou. Mwen menm pèsonèlman, m bezwen priyè w. E m konnen gen moun k ap priye pou mwen fidèlman. Mèsi. E mwen menm tou, m ap priye pou nou. Maten lan, mwen ta renmen tounen nan liv Mak, e mwen senpleman ap pran 10 minit pou mwen rekonekte w avèk liv Mak e pou mwen entwodui w yon bèl pasaj ke nou jwenn nan Mak. Gade avèk mwen nan Mak chapit premye, vèsè 40 rive jouk nan vèsè 45. Men ankò, nou va senpleman entwodui w a pasaj lan, e dimanch, si Dye ve, nou va tounen nan bèl istwa sa, pou Bondye kapab pale avèk nou nan fason ki klè. Nan plizyè vèsyon, e si ou gen kreyòl oubyen fransè oubyen anglè, e chèche avèk mwen Mak chapit premye, nou va konsidere vèsè 40. Ban m li l pou ou. Ban m li l pou ou an anglè, aprè sa m ap li l pou ou an kreyòl, pou nou kab jwenn ansanm e nan kontèks Mak ke nou te kite pou ou la. Vèsè 40, And a man with leprosy came to him, that is, to Jesus, and begged him on his knees, "If you are willing, you can make me clean." Nan Bib kreyòl la, nan Mak chapit premye, vèsè 40, ban m li l pou ou. Mak chapit premye, vèsè 40. Men li. Yon nonm ki te gen lalèp vin jwenn Jezi. Li tonbe ajenou devan li, li mande l sekou. Note byen sa l di. Si w vle, ou kapab geri m. Si w vle, ou kapab kisa? Geri m. An nou pran ti tan pou n entwodui pasaj la avèk ou. Nan semèn pase yo, nou te pale w de ministè de gerizon Jezi, sitou Kapènawòm. E nan youn nan epizòd ke nou gen devan nou, ki se Jezi ki geri yon lepre, yon nèg ki te gen lèp, e sa montre kontinyasyon ministè Jezi Kapènawòm avèk Galile. Men li enteresan nan vèsè avan yo kote Jezi, ou sonje, li t al nan yon plas ki elwanye, ki solitè, li pran tan pou l priye e disip li yo t ap chèche l. Epi, si ou te tande mesaj avan ke m te voye bay plizyè manm legliz lan, disip yo t ap chèche Jezi, se pou Jezi te fè sa l te fè jou avan, ki se geri moun. Geri moun malad e chase lespri ki te anpare moun. Epi lè yo vin finalman jwenn Jezi, Jezi di, Ann al yon lòt kote pito. Oubyen si n ta vle mete l yon lòt fason, kote nou vle m ale lan, paske tout moun ap chèche m, se pa la m enterese ale. Ann al yon lòt kote. E nou jwenn kote Jezi, li pral fè rankont avèk yon nèg ki te gen maladi lèp. Pasaj sa ke nou gen devan nou, nan Mak chapitre premye, vèsè 40 rive jouk nan vèsè 45, li montre nou yon egzanp remakab, yon egzanp spektakilè. Li montre nou yon egzanp ki revele ke nèg sa yo rele Jezi lan, li gen pouvwa tout bon vre. Li kapab tout bon vre. Li pa yon nèg òdinè. Jezi, l ap fè sa moun pa ka fè. Jezi gen pouvwa ke moun pa genyen. Paske gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè l. Lòm pa ka fè l. Ou mèt tande se gwo pastè, pwofèt, bishop, ou limite. Gen bagay ou pa ka fè. Men Jezi sa ke Mak prezante nou an, li montre nou abilite ke Jezi genyen lan, se sèl Bondye ki genyen l. E paske se sèl Bondye ki genyen l, san dout nèg sa, li se Bondye. E yon abilite ki sipènatirèl. E pasaj sa, ki gen pou wè avèk moun ki gen maladi lèp, se youn nan de istwa ki gen pou wè avèk lèp ke levanjil yo, yo prezante nou, malgre Jezi li te geri moun, lòt moun ki te gen lalèp. E, pa egzanp, nou jwenn menm nan Lik chapitre 17, kote Jezi te geri 10 lepre. Men, pasaj sa li espesyal paske li revele yon abilite ki ekstraòdinè, li revele Jezi ki gen pouvwa, ki gen pwisans, ki depase sa moun kapab fè. Nou p ap pale w de pastè oubyen bishop oubyen evanjelis ke w wè nan televizyon, k ap fè tout trik, k ap voye mouchwa, k ap voye men, k ap pouse moun, k ap kilbite moun, k ap lage moun atè, k ap fè moun pare moun. Non, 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 non. Dayè nou pa jwenn tout simagri sa yo nan Bib lan. Nou pa jwenn tout bagay show off sa yo nan Bib lan. E se rezon sa ki fè li enpòtan pou nou ouvri Bib lan, pou nou aprann sa ki enpòtan, sa ki nesesè. Nan Ansyen Testaman, nou jwenn plizyè moun ki te gen lèp. Gen de nan yo ki vin nan lespri nou. Pa egzanp, Miryam nan Nonb chapitre 12, Naaman nan 2 Wa chapitre 5. Men sa ki enpòtan nan pasaj ki nou gen devan nou, nan Mak chapitre premye, vèsè 40 a 45 lan, se paske se pasaj sa a, lè mesye yo wè Jezi ki geri yon nèg ki gen lèp, sitou lidè relijye yo, yo pral kòmanse atake Jezi, opoze Jezi. Yo pral kòmanse al envestige kilès nèg sa ye ki ka geri menm moun ki gen lèp. Ou konprann mwen? Se sa k fè pasaj sa li enpòtan. Paske gerizon sa a pral koz mesye relijye yo al kòmanse envestige. That healing will cause the religious leaders to go and investigate. Who's that guy? Pou l ap fè sa nou menm, nou pa ka fè. Malgre nou gen gwo wòb sou nou, gwo kòdon long, gwo epolèt, malgre nou gen doktora nan lalwa, Malgre nou se nèg save, moun ki konnen, moun ke sosyete lan, yo revere, men kot nèg sa soti pou l ap fè sa nou menm nou pa ka fè? Fò n kòmanse al envestige. Sa se enpòtans pasaj sa. E li enpòtan tou pou nou reyalize sa se kòmansman ostilite mesye sa yo. Yon motif ki pral kontinye. Lidè relijye yo, yo pral kòmanse fache. Yo pral kòmanse jalou. Ki trè enpòtan. Paske Jezi, li pral fè sa yo pa ka fè. Ban m tou ouvri yon parantèz byen vit. Wè, Betèl, fèt atansyon avèk viris ke yo rele jalouzi lan. Nou tande mwen byen? Pou nou wè moun ap fè bagay ke n pa ka fè epi nou firye, nou fache. Anpil fwa, paske nou te la avan. Epi ou fèk vini, ou fèk parèt, ou twò cho. Epi menm jan avèk lidè relijye, ou pral menm envestige. Kilès entèl ye? Kilès frè sa? Mwen frè sa, mwen fèk kòmanse ap vini. Mwen, se pa fòt ou non. Viris jalouzi lan ki rantre nan ou, e si ou pa pran tèt ou, ou ouvri pòt, ou kite l rantre, li ka fè w touye yon moun menm. Fèt atansyon. Paske se sa k t ap, se sa k pral pase nan pasaj lan. Lè yo gade yo wè Jezi, li geri nèg ki gen lèp lan, mesye relijye yo pral kòmanse al envestige, yo kòmanse firye. Pou yo menm, ti bway sa a kòmanse bay pwoblèm. Paske l ap fè sa nou pa t ka fè. Ban m fèmen parantèz lan. Gade avèk mwen nan vèsè 40 ankò. Ann obsève li. Ki ekstrèmman. Look at verse 40. A man with leprosy. Yon nonm ki te gen lalèp. Lèp, yon maladi po, se youn nan maladi lè moun te genyen l, yo te konsidere l kòm yon moun ki pa t dwe sou moun nan sosyete lan. Lèp. Yo ekskli moun ki gen lèp, maladi sa a. Se tankou m te ka di yo bani l, ou pa dwe sou moun. Yo izole l de sosyete lan. Kòm nou p ap gentan nan Lik 17, w ap wè sa. Okontrè, yo te menm izole l pa sèlman nan sosyete l, nan pwòp fanmi li. Yo izole l, yo mete l de kote. Ou pa dwe sou moun, ou dwe apa. Nan pwòp fanmi li. Bib lan menm te mande sa nan Levitik chapit 13, vèsè 45, 46, si w gentan w al li l. Lèp lan, m sonje se tankou nan epòk lè yo te dekouvri oubyen y ap pale de sida, moun ki gen sida, ou pa pwoche pre l. Ou konprann sa m ap di w lan? Resamman, nou te fè fas avèk sa nou rele Covid 19. Ou wè, menm, ou pa t ka fè sou moun. Depi w fè, ah, moun ki sa? Yo mande pye yo, sa m manje m pa ba w. Ou pa t dwe sou moun. Sosyete lan, adje, m sonje avan te gen Covid, ou rantre nan store, ou konn jwenn store manager, moun k ap travay nan store yo, nan market yo, ap di w, "Hi, how are you? Welcome." Da, da. Ou konn sa m ap di w lan, lajan yo bezwen, wi. Ebyen, pandan te gen Covid, pa sèlman, menm kat ke w ba yo. Pa egzanp, si w antre nan Sam's, ou konnen fò w ba yo kat, epi pou yo kab scan kat lan, pou yo te bay, yo p ap manyen kat ou. Sa w manyen avèk men w, pa gen moun k ap manyen l pou ou. Kote w touche, se kouri pran yon wipe epi. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske yo pa konnen si w gen maladi an, e si w gen maladi lan, ou ka bay lòt moun li, yo ba w yon bwa long kenbe. E lè w rantre nan makèt yo, yo di w 10 pye de distans, oubyen 6 pye de distans. Ou konprann sa m ap di w lan? Enben, se menm jan moun ki te gen lèp nan epòk sa, se te moun ki te izole, yo mete apa, yo mete de kote. Fanmi w, zafè t gade w. Sosyete, zafè t gade w, degaje w, naje pou sòti, oubyen tann lanmò w. Se konsa l te ye. Epi nou jwenn, tande byen wi, yon nonm ki te gen lalèp. Se tankou nèg lan pa gen idantite. Pou ki rezon? Paske l pa enpòtan. Li pa enpòtan pou sosyete lan, li pa enpòtan pou menm manm nan fanmiy li. Kounye a, kesyon ke m ap poze, e se avèk sa ke m ap fini, sonje m te di w se entwodui m ap entwodui nou pasaj lan. At least nou konnen pasaj lan gen pou wè avèk yon nèg ki te gen kisa? Lèp. E nèg sa li pa t sou moun. Sosyete lan te rejte l. Kesyon ke m ta renmen poze nou, m pa di pou nou reponn non. Kot nèg sa soti ki fè l rive jouk devan Jezi pou l tonbe met ajenou devan Jezi? Panse de sa. Men sa m ta renmen di w. Ou anpil fwa mwen menm avèk ou nou twò cute. Nou twò bwòdè. Nou twò sofistike. Ki fè anpil fwa n ap aji tankou se Bondye ki bezwen nou, nou pa bezwen Bondye. Se Jezi ki bezwen nou, nou pa bezwen Jezi vre. Sa mande yon sajès ki ekstraòdinè. Pandan nou cute lan, pandan nou santi bon an, pandan nou byen abiye lan, pandan bagay yo ap mache byen lan, pou n wè nesesite pou n apwoche Bondye pandan poko gen move tan. Pou n pa kite se yon ti malere, oubyen se yon lòt ki gen pwoblèm, oubyen se yon lòt ki gen yon sitiyasyon ki relate avèk maladi lèp sa. Pou n pa kite se moun ke sosyete an rejte, se yo ki ka apwoche, se yo k ap chèche Jezi. Se yo ki konsène. Se yo, tande byen wi, k ap leve defi ke moun ba yo, sosyete ba yo. Paske yo pa parèt, yo pa parèt moun nan je moun. Paske li gen dwa santi pit sigarèt. Paske pou nou menm, on moun ki santi pit sigarèt pa ka vin la. Tankou legliz lan pa pou moun ki santi pit sigarèt. Li gen dwa petèt prèske toutouni. Lè l ap vin nan pòt lan, pa bare l. Ou konprann sa m ap di w lan? Petèt pran djakèt lan si w ka avèk imilite, avèk sajès. Petèt pran bèl djakèt ou lan. Ou konprann sa m ap di w lan? Anbwase l, di m kontan wè w. Ba l on plas epi kouvri l. Ou konprann sa m ap di w lan? Petèt li gen dwa vin avèk cheve l tankou l fèk leve nan kabann. Pa di l non, pa rantre oubyen pa ba l on manti met sou tèt li. On mouchwa. Kite l vini san mouchwa. Lè lè l rive, Bondye ap fè l mete l. Paske anpil fwa se moun sa yo, akoz de kondisyon, akoz de sitiyasyon yo k ap chèche Bondye. Epi tande byen wi, ki vyole tout règleman, tout presèp, ki vyole, si m ta vle mete yon lòt fason, ki kraze tout barikad paske fò yo wè Jezi, fò yo apwoche yo bò kot Jezi, fò yo rankontre avèk Jezi. Epi pou wè yon nèg ki gen lèp rive menm devan Jezi, bon, m mete l lòt fason, yon enpi. Li kraze baryè sosyete yo. Li kraze barikad sosyete drese. Epi pou l rive jouk devan Jezi, epi lè l rive li ajenouye l. Epi tandiske nou menm, nou twò relijye, nou twò kretyen, nou twò moun legliz. Lè moun sa yo, Bondye voye yo sou wout nou, nou tou prè pou n mete yo deyò. Nou pase lwen yo. Moun sa yo pa enpòtan pou nou. Se moun ki gen lamama, kòb. Nou gade sou figi moun. Nou gade sou figi moun twòp. Ki fè gen kèk fwa moun ki bezwen èd lan, se pa li n ba li l non. Paske l pa, li, tande byen, li, adye, woy, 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 woy. Fò n tounen nan pasaj la. Ou wè, majorite moun k ap chèche Bondye nan 2023, nan syèk sa a, se pa moun legliz non, paske w panse ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn Bondye deja. Ou jwenn Jezi deja. Zafè mezi lòt k ap peri yo. Zafè mezi sa k santi tabak yo. Zafè sa k nan pwostitisyon yo. Zafè sa k ap mouri e nan adiksyon yo. Zafè yo, zafè yo, zafè yo. Paske ou gen Jezi deja, ou prè pou al nan syèl, w ap tann lè twonpèt lan sonnen epi pou kisa? Ou ale. E se sa k fè ou pa nan priyè, ou pa nan etid, ou pa nan lekòl dimanch, ou pa nan anyen. Sa pou fè yo? Sa pou fè yo? Se sa k fè plito ou pral wè menm disip yo, wi. Nou va li kèk pasaj konsa. Menm disip yo konn ap bare moun ki vle wè Jezi. Mwen menm avè w n ap fè menm bagay lan tou. Paske nou twò relijye, n ap bare moun k ap chèche Jezi. Kisa w dwe aprann maten lan? Fò nou saj pou n pa kite se yon moun deyò, se yon enpi, se yon moun ki plen lèp, se yon pwostitiye, se yon adik, yon moun ki nan adiksyon, yon moun vil. Se yo k ap chèche Jezi epi nou menm, nou fè kòmsi nou pa tcheke pou Jezi. Fò w saj wi. Se konsa tou, fò w saj tou. M pa di pou w santi move. M pa di w pou w abiye nenpòt jan non. Men pandan ou santi bon an, chèche Jezi. Ou wè sa m ap di w la? Pandan w bwòdè lan, chèche Jezi. Pandan Bondye beni w lan, chèche Jezi. Paske si w kite se bagay sa yo k fè w, ou p ap chèche Jezi, ni ou pa bezwen Jezi, ou pa saj. Ke Bondye k ap ede mwen avèk ou, nou k ap yon pèp ki saj. E ke Bondye ede nou tou, lè moun vil sa yo, lè moun ki nan tout sòs, lè moun ki santi move sa yo, lè moun ke sosyete lan rejte konsa, lè y ap chèche Jezi, pou n k ap yon ajan ki pou mennen yo a Kris. Pou nou k ap yon enstriman, yon zouti ke Bondye ap itilize pou fè moun sa yo jwenn Jezi pi fasil toujou. An nou kanpe ansanm avèk mwen. Senyè, mèsi pou pawòl ou. Ede nou k ap yon pèp ki entèlijan. Ede nou k ap disponib, mete tèt nou disponib, disponib, lavi nou disponib, konsa moun k ap chèche w yo, ou va itilize m, ou va itilize pèp yo kòm enstriman pou yo kab jwenn avè w. Se priyè nou nan moman sa a. O non de Jezi, e pèp Bondye an di, Amèn. Bondye beni w.